Bonjour, bonsoir team Géraldine, Mathieu. Jodi a mwen tounen ansanm avèk yon bèl bèl videyo pou nou. Se yon videyo ki pa osi twò bèl kòman nou te kapab panse, men jis m pral pataje avèk nou yon dam ki t ap marye kote maryaj la kraze nan men l. Ann swiv. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. M rele l nan telefòn, lè m resi jwenn li, li di m cheri se pa vre, pa gen bagay sa. M di ok. Nan dimanch, nan lendi, m voye kòb pou madanm mwen. Sè la nan kay mande sè la la k ap joure m nan k rele Islande nan, li rele m sou videyo, li di m men bèl, men kap an frè m, men bò bèlsè w la. Li ap tann kòb la, m te gen kòb pou m te voye pou li, m voye 200. Apre 2 jou nan mèkredi, m voye 440 dola. Ok samdi a ok pastè a bon map pale map pale avèw kòman ou konnen pou dam nan marye. Silans silans silans. Pastè eh mesye nap fè nap fè pou nou nap fè pou nou wi. Ok. Mesye, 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 mesye. Ok, 1. W ap bay pyès, tout sa w di yo, w ap jistifye yo ba w de pyès. Answit, w ap bay yon pyès legal pou pwouve ke ou te avèk dam nan. Ya. Answit. Mentnan, etan done ke, etan done ke, men sa m ta vle tande a, wi. Men sa m ta vle tande a. Men sa m ta vle tande a. Etan done ke tout. Etan done ke mwen ba ou de kondisyon pou ale ranpli. Etan done ke gen opozisyon. Ah, se grav. Etan done ke, Ay, mesye marye etan done ke selon lalwa. Selon lalwa. Selon lalwa. Mesye a kontrekare maryaj la. Gen opozisyon. Mwen prezante antanke minis de levanjil rekoni de leta. L ap jistifye sa l di a pa de pyès legal, premyèman. Dezyèmman, l ap jistifye dam nan se madanm li. Men pou mwen menm jodi a, jodi a, piske gen opozisyon nan maryaj, maryaj la kanpe pou yon dat ilteryè. Shit, man! Mentnan, mentnan, mentnan. Ay, mesye marye a, mesye. Maryaj la kanpe la aktyèlman la. Men ti flannè a. Men ti flannè a. Ay pwoblèm medam an Ayiti yo. Yo gen 50 nèg, youn achte bag, youn achte kay. E men fanm lan medam nou wè eta nou medam, gade wè, gade eta nou wè, nou wè eta nou gade.